Salut tout moun, jodi an se premye novanm 2022 e mwen t ap dòmi epi mwen twouve mwen yon kote nan kafou bò yon ansyen nan yon zòn nan kafou yo epi m wè gon pakèt mesye men se bandi ke yo ye. Se y ap fè dezòd tou sa. Epi mwen wè sibitman, mwen wè gon bagay ki file. Epi li eklate, li eksploze. Epi mwen wè mesye yo di, mezanmi nou pran. Nou te konn ap fè, nou te konn ap fè lwi jan boje, men kounye la nou pran. Nou pran, men yo vin dèyè nou, men yo vin, yo vini pou yo derasine nou. Mwen pa konn sa l ye, mwen pa konnen, se sa ke m wè. Men de tout fason, puiske se sou teritwa Ayiti ke l ye, m ap mande nou pou nou priye pou Ayiti, paske mwen pa konnen ki sa l ye. De tout fason, une fwa ke nou leve vwa nou vers le ciel, Papa nou ap tande nou pou l fè Ayiti sekou, paske twòp pou peyi sa, twòp pou teritwa sa. Shalom.